Pifò sa k fèt nan Viv Ansanm se ou k fè yo. Men èske kounye a frè m, se paske w panse se sèl ou menm ki Viv Ansanm? Ou di mwen si w panse Viv Ansanm nan se yon asosyasyon l ye vre? Èske w panse se sèl ou k ka bay solisyon? Depi w pran desizyon, pa gen moun ki ka mete w paske se ou k gen pi gwo zam, se ou k gen pi gwo bal, se ou k gen traktè, se ou k gen plis kòb. Lanmò 100 jou menn. Ankò yn fwa menn. Mete m byen ba devan w menn. Pou m di w, nèg ki nan men w lan granmoun, li ka di w yon bagay ki mal. Li ka di w yon bagay ki blese w. Men vu ke ògèy chèf ou, vu ke depi moun di w yon bagay ki mal, ou pa la pou padone pyès moun. Men konprann se lòm ou ye menn. Konprann ke w gen fanmi. Konprann ke w gen yon pèp k ap gade w. Konprann ke nenpòt sa w fè kounye a, TikTok wè l, Instagram wè l, lemond antye wè l. Nèg sa k nan men w lan, fanmi l pa gen 200 000 dola pou l ba w. E w pa gen pwoblèm 200 000 dola tou frè m. Ou pa razè 200 000 dola. M konn wè sou entènèt chanm kay kòb w ap moutre. Menm lè misye te fè w nenpòt sa l fè w ki pa deranje w, ki ta deranje w, ki ta blese w, ki ta fè w santi ke w pa chèf. Lage misye pou w pa kraze mouvman nèg yo. Lage misye pou w pa kraze mouvman nèg yo.